Bonjou, bonswa a tout konpatriyòt mwen k ap viv patou nan mond lan. Sa pa depann de kilè ou pral gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl paw la e ou Yahoo Magazine ki la pou l enfòme ou de tout aktyalite k ap pase nan mond lan. Enfòmasyon nou pote pou ou, sè Laura ki te pwofetize sou lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse la kontinye pwofetize sou anpil konpatriyòt ayisyen kote li menm pwofetize sou Bob se youn nan jounalis vedèt Radyo Karayib. Nouvèl la tonbe nan zòrèy Bob C, Bob C fè gwo deklarasyon, menm joure sè Laura. Nou pral wè sa pi devan, èske se pè Bob C pè? Nou pa konnen. Èske sa sè Laura di a se verite? Li menm avèk Bondye ki konnen. Men, youn nan fason ou ka ede nou grandi ak fanmi an, se lè ou pataje, kòmante, ou like. Men kijan ou kab fè sa? Ebyen, si w konnen yon sè ki gen non sa yo nan legliz, ou konnen, fè m konnen. Sa vle di ke manzè ap peta moun, men pou sa m bay, m ap bay repons lan. M pran menas yo trè trè o serye. Paske m konnen ke ou fè pati de yon rezo malfèktè k trè pwisan. E sa fè lè m wè moun ap vin di les amis de Jojo, les jovenelistes, e moun k ap radote, k ap jèbèdè. A di Jovenel te gen zanmi pou madanm sa a moute nan radyo plizyè fwa, l ap anonse asasina yon prezidan, minis enteryè, sèvis sekrè peyi a, pèsòn moun pa poze l kesyon, li tounen nan radyo ankò, li vin di menm betiz la ankò. E madanm sa a pa gen ankenn, bon m gen yon somasyon pou li la, m pa fouti kapab jwenn kòman pou m ba li l. Li pa gen yon legliz ki rekonèt li. Mande l ki, si w bezwen l fache avè w, mande l ki non pastè legliz li a, epi l rele tèt li sè, sè Laura. Mwen menm, m ap di w yon ti bagay. M konnen w fè pati de yon rezo malfèktè ki touye prezidan. Pa gen manti nan sa. Dayè, e kouzin madan kòk ou ye. E yo k te voye w al anonse lanmò prezidan an nan radyo w konnen w t ale yo. Radyo k pa pran responsablite yo tou byen antandi. Maten an, mwen konnen rezo kriminèl ou yo trè fò. Paske les assassins sont là, les assassins sont dans la ville. E pa pli ta pou wikenn nan, m tande e Badio te nan primati. E bagay la gaye sou rezo sosyo, yo pa menm demanti l menm. Si yo pa demanti l, qui ne dit rien consent. Sa vle di ke ou ka konnen ekip ou ap prepare pou asasinen m. Paske nan plan nou, gen direktè medya pou nou te metrize, ikonpri direktè medya pa m nan, te genyen m tou pou nou te metrize apre lanmò Jovenel. Sa vle di si kriminèl yo nan lari, kriminèl yo repran pouvwa, kriminèl yo nan lajistis, sa vle di ke gen yon seri de moun, yo toujou rete dè eleman e ki jenan pou nou, pou nou kapab fè siksè nan krim nou an. Yo te voye w al anonse lanmò prezidan an. Kòm prezidan an li menm tou pa t pran responsablite l kòm prezidan k fè w pèmèt ou gen dwa pa anonse lanmò m. M ap mande DINEPA, enjenyè Guito Edouard, pou fè dlo rive nan blòk kote eskòmòtèz la ap viv la pou mwen pou l kapab jwenn dlo pou l ka lave fich bòlèt li, pou l ka lave enstriman jewometrik li ak kèk lòt bagay li bezwen lave. Paske gen dokiman ki pa ka rete san lave. Epi mwen menm m pral entante yon aksyon, m deja fè l menm, an jistis kont li rapido presto si adrès li m poko jwenn. Tanpri enjenyè Edouard, fè dlo koule nan zòn kote eskòmòtèz Laura ap viv la. M santi gen de chalè, lè y ap monte moun nan vrèman, li monte nan tèt li. Si l te jwenn dlo pou l te lave dokiman l, enstriman jewometrik li, fich bòlèt li, li pa t ap rive pou ap mete m nan lis moun kriminèl li yo gen pou asasinen. M ap di w sa Laura, ou pa t wè Azael ki se yon konfrè ki gen yon emisyon Kanada, Intrépide etc. Ou pa wè l te di yo bay 2 milyon goud pou asasinen m? Ou pa wè m fè l vale l rapidman? M fè l vale l! Ou wè lòt zanmi an la k sè lòt malveyan k sèvi avèk radyo pou kapab fè menas lanmò sou moun. N ap jere misye kòrèkteman. Nou kwè nan lajistis. Paske peyi kote yo ye a, se peyi ki respekte dwa, ki respekte jistis, prensip. Nan jan pou moun viv, on nèg pa ka pran yon mikwo pou ap fè nenpòt dega. N ap mete yon fren nan dezòd sa a. Ou menm, ou vini la a, ap plede anonse lanmò m, fanmi m enkyè, ap plede di m, men sè k ta anonse. Li pa sè! Mwen mennen ankèt sou Laura. Laura s on degajèz, Laura s on brasèz. Laura s on ansyèn degajèz sou pay. Nan Kwabosal la, sou treto yo l konn ap mennen aktivite l. E se pandan ke krache dife ap bay pwoblèm anba, l pa ka mennen degaje l, li te vin Channmas. M pa konn se nan aktivite Channmas li kwaze avèk kriminèl yo, mèsenè yo. Men se sou tab mache anba w konn ap fonksyone. Se la w te premye ap fonksyone. Donk kounye a ou vin Channmas, m pa konn kote yo jwenn ou, epi w ap plede monte sou radyo, ap vin di, sèvi non Bondye, Bondye voye w, entèl pral mouri, etsetera, etsetera. Ou pa menm gen yon legliz ki rekonèt ou menm. Mwen abitye ak jan de fosè sa yo. Fo sè sa yo. M sonje te gen 3 ki t ap preche Tonton Dezirab bonè bonè nan yon maten. Lè Tonton Dezirab t ap fè moral yo, yo t ap ouvè gagann yo nan zòn nan. Tonton Dezirab ap mande si yo pa gen bagay lakay yo pou yo ta lave, etsetera, pipi pou jete. Ou wè youn te leve kako l, li pran plat li, l bwè. Ou wè sa l, ou wè nan kisa l te lage Tonton. E menm sè sa, e menm sè Lora sa yo. Tanpri Dinepa, fè dlo a koule nan zòn eskòmòtèz, degajèz, brasèz yo bay pou sè Lora a, fè l jwenn ti gout dlo pou l ka lave enstriman jewometrik li, pou l ka ban m lapè m. Epi, m ap repran pou tout moun. M konnen rezo kriminèl la trè fò. M konnen kriminèl yo, les assassins sont là, les assassins sont toujours dans la ville. M konnen nou ka egzekite nenpòt moun ke nou vle. Pa gen jistis nan peyi a, e sa fè ke m pral mande Mizuel pou l pase imaj palè djistis de Pòtoprens pou nou. Depi w fin wè imaj sa a, w ap wè èske sosyete sa a se yon peyi ki gen jistis. Èske moun ka espere jistis nan sosyete konsa? Laura, m ap di w yon bagay. M ap redi w sa ankò. Mon soleil ne se couchera plus et ma lune ne s'obscurcira plus, car l'Éternel sera ma lumière à toujours et les jours de mon deuil seront passés. Ezayi 60, vèsè 20. M konnen w byen, ou se yon ansyen bouzen sou pay, ansyen bouzen machanba, ki t al fè yon esperyans Channmas, epi kriminèl yo jwenn ou, yo fè w sèvi avèk non Bondye pou w ap fè demagoji, e mwen menm m ap fè w rete. Menm jan m fè Azayèl ret nan wòl li, m ap fè w ret nan wòl ou, paske m konn kisa lalwa di. Sa adrès ou m poko jwenn. Pa gon moun ki konnen, pa gon pastè ki konnen. Bon, gade, bon, gade palè jistis yon peyi. Bon, se, e la a, e la a, yon moun, depi sou sa a, depi w fin gade imaj sa a, ou di dezole pou moun ki swaf jistis nan peyi sa. Dezole moun ki bezwen jistis nan peyi konsa. Gade yon jij enstriksyon vann yon manda pou 30 mil dola ameriken pou touye yon prezidan epi l al kache Kanada. Bon, kisa w ka espere? Sè Lora m konnen yo pale nouvèl asasina m nan fò devan w, paske e nan mitan kriminèl yo ye. E m ap di yo m pa pè yo, m p ap fè bak, m ap kontinye misyon mwen, e mwen kwè nan Bondye lavi an, epi ma mission elle est une mission divine, Sè Lora. Ma mission est divine. E lè m ap kanpe a, e pa mwen k ap chwazi kanpe, se moun ki ban m misyon an k ap mande m pou m kanpe. M pa pè, m pa pè sa yo voye w vin di yo, Lora. Lora ou pa sè, ou se yon brasèz, ou se yon degajèz, ou se yon ansyen bouzen sou pay, ansyen bouzen mache Kwabosal. Dakò? Ok. Bòn jounen. Hubert de Ronceray fè yon refleksyon, yon gwo refleksyon. Wè refleksyon Hubert de Ronceray a, mesye. Li te fè l 22 jwen 1994. Men sa Hubert de Ronceray te di, pwofesè Hubert de Ronceray, de regrete memwa. Li di, L'avenir d'Haïti est une immense interrogation. Il est bloqué à l'intérieur.